Yvener, Yvener gen yon deklarasyon li fè. E mesye fò nou fè yon ti silans pou nou kab tande Yvener ki son fadè nan mouvman kesyon kraze nan peyi a. Yvener, ou gen lapawòl. Bon, mèsi anpil tout moun, mèsi anpil tout moun sa ki soti, sa k soti Ayiti, sa k soti enpe patou atravè mond lan ki vin fè yon ti fete avèk Dio pou festival sa ki te dwe fèt, men nou konnen akoz maladi a, donk nou te oblije cancel tout bagay. Donk mèsi anpil paske nou fè deplasman, nou menm tou nou soti Ayiti pou nou te vin bay yon bèl pèfòmans avèk RSF, nou pa gentan fè li. Men depi m vin la, gon bagay k ap domine m. M ap eseye konprann sa k fè Ayisyen pa kapab, nan jan y ap viv isit la, eseye wè kijan ann Ayiti nou ta kapab fonksyone menm jan. Paske se menm Ayisyen yo, menm gason yo, menm fanm yo k ap viv isit, ki wè jan bagay yo fèt, poukisa chak fwa yo rive ann Ayiti, anyen pa janm ka fèt menm jan? Dwa yo. Mwen di, ban m gade, ban m gade sa k fè sa. Mwen di, ban m gade sa k fè sa. Epi m rann mwen kont ke se tripotay, se medizans ki fè, se ego ka moun yo ki fè nou pa janm ka fè anyen ansanm. Mwen bezwen parèt pi bon ke Mazora, m bezwen parèt pi bon ke Rigolo, m bezwen parèt pi bon ke Guy Wewe, m bezwen parèt pi bon ke Boss Ben. Come on, man, who's this? Gon nèg ki stupid la, mesye. Trè stupid. Fredly ap fè travay pa l la, li anfòm. Trè stupid. Gon nèg k ap chèche ki bò Fredly ap rate pou l ka tou kraze mouda Fredly. Gon nèg k ap chèche ki bò Guy Wewe pa bon pou l avanse. Kilè Leroy pa bon pou l avanse. E se sa k Ayiti a. Sa vle di w achte yon machin tou nèf, olye ke nèg la travay pou l gen yon machin tou nèf, yo a di non, li di blaze, menm si l fèk achte yon machin la, ann chache yon bouchon kola pou n grave l. Se sa k peyi nou an. Nou pa janm ka fè anyen anplis. M poko janm wè yon atis ayisyen, yon chantè, yon aktè sinema, M poko janm wè youn milyonè. Nan bouch, n ap tande gen moun, n ap tande nan bouch gon nèg ki di li milyonè, nan bouch. Men si w ap gade fòmèlman pou antre pou gade, ou p ap ka wè l. Jodi a, nou vin chita pito sa yo fè nou fè. A! Fredly pa renmen Boss Ben, Boss Ben pa renmen Willen Contant, Willen Contant pa renmen Dio, Willen Contant pa renmen Dayiti. Kòmsi yo chèche yon bagay yo mete nan tèt nou, fè nou pa ka avanse. M vin la kòm moun, mwen pa atis, m pa yon star. Mwen fè tan m m ap travay nan Radyo Karayib, mwen fè travay yo ban m fè a. Patrick di m men ki travay pou m fè. Anpil moun isit la pa konnen ke m te direktè adjwen Radyo Karayib. Anfen, yo pa konnen. M ap travay, yo panse se animatè Radyo Karayib, Maten Karayib mwen ye. Men m gen yon bann lòt travay ke m ap fè. Patrick ban m fè l. Donk, moun yo, yo bezwen mwen te nan bif a Ton Malè. Yo bezwen m nan bif a, mwen nan bif a Ton. M vin la, m wè se menm bagay la. Si nan yon gran peyi tankou peyi sa a, kòman fè Rigolo la, Guy Wewe la, Boss Ben la, lòt moun la, ki kote nou ye? Kay Dio. Men si gon kote, si gon pwen kote n ka rankontre, enben, nou kapab fè yon bagay ansanm tou. Mwen, m tande Boss Ben, mwen tande Guy Wewe, nèg yo nan frap, etc. Men m pale a tou lè 2 mesye yo, mwen di mwen, sa k dwe pase, paske se 2 jèn yo ye, m pi gran pase yo. Mwen, mwen nan metye jounalis la, mwen fè travay pa m. Rigolo, malgre m pa nan Radyo Karayib, Rigolo pa gen moun ki ka anpeche l vin nan RSF. Ton malè tout moun. Yo pa ka, yo pa anpeche yo vini. Donk, m pa ka konprann poukisa pou Boss Ben bezwen detwi Guy Wewe, poukisa Guy Wewe ta bezwen detwi sa. Paske yo pi jèn. Mwen m prale, lòt moun prale. Mwen di, a, si n ap manje ansanm la, gen gwòg k ap echanje, gen vyann k ap echanje. Sa deranje m mwen menm. Mwen di, si aswè a m pa pale sou sa, mwen di Dio, avèk Dayiti, mwen di mesye, m sot rele. Ou echwe pa yon festival, ou pa fè anyen menm. Non! Se festival, se festival nou t ap montre sa, nou t ap montre sa SF ka fè. Men, mwen di, si m chita la, m pa di anyen, mwen kite ni Boss Ben, ni Guy Wewe, ni tout nèg ki nan kont yon lòt ke m pa konnen, piske m pa konn tout moun yo. Kòmsi nou chita la, paske Guy Wewe vini kòm nèg entelijan. Fò m di sa. Misye vini, li wè tout nèg yo kanpe, tout zanmi l yo la, li wè Boss Ben sa, li vini salye tout moun. Li fè l. Donk sa vle di ke li fè l, depi l fè l, tout bagay fini. Respè li ye. Tout bagay fini, pa gen okenn anyen yon nèg pral vin fè m kenbe, kòmsi X, depi l fè l, li fini. Se pou Boss Ben di bon, monchè, depi w fè l la, tout bagay fini. Sa w te di sou a, Men Boss Ben tèlman bat kò l. Non, se pa kesyon. Non, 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 non. Ti wa nan kont. Mesye, mwen pa pou kont an Ayiti. Mwen pa pou kont an Ayiti paske jan peyi a ye la, jan Mesye, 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 please. Jan peyi a ye la jodi a, pa gen okenn Ayisyen ki dwe nan kont a yon lòt Ayisyen. Non, definitivman. Paske ou nan kont a misye. Men ton Malè mouri la wi. Ton Malè mouri. Kowona nan lari. Kowona nan lari. Pa gen ki, pa sa k fè w nan kont a yon moun. Bon, m vin la, m bwè gwòg mwen, m manje vyann mwen, ki kote m ye? Kay Djo. Epi nou vire n ale, nou tout nan kont a moun. Epi nou tout ap manje la. Ipokrizi sa fò l fini. Mwen di mwen menm fò m fè yon pale. Ke nèg dakò ke w pa dakò, mwen m pa dakò ke 2 jèn gason, m pi gran pase yo, mwen m gen 51 an. 2 jèn gason nan kont poukisa? Paske pou gade si misye mete yon bèl chemiz, si misye mete yon mayo, kisa m di w? Mwen di Boss Ben, misye bat ou nan rad. Paske se yon mayo ou mete, misye mete yon chemiz. Ok? Mwen di, si se pou akonpayman, ou bon sou misye. Men si se pou rad, ou gen. Se sa. Mwen di mwen pa dakò, m pa dakò ke mesye n ap fè kont pou granmesi. Nèg ki nan djaz, nan kont a animatè, nèg ki nan djaz, nan kont, nan radyo a. M pa dakò sa yo mesye. Mwen m eksprime m, ke yon nèg dakò ke w pa dakò, m te vle di sa aswè a. Men li pa nesesè pou Ayisyen nan kont ak Ayisyen. Pa gen okenn anyen pou nan kont paske peyi ap kraze, fò nou antre. Men sa m vle di. M pa kontan. Non, mwen di sa m vle di. Ok, ok. On segonn. Ok. Non, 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 kite misye, kite misye fè moderatè. Lewa, èske w fè moderatè? Ok. Ok. Silans, silans. Lewa, Lewa, Lewa fè ofis de moderatè. Ok, silans. Moderatè, moderatè. Kisa w ye nan sa? Kisa w ye ladan? Tande, tande, tande. Boss Ben, Boss Ben, saj. Saj, Boss Ben, saj. Saj. Cool, cool. Ok, ok. Mwen pa jounalis, men pale, fèmen, fèmen tout bagay, nèg yo ap diskite sou rezo. Bon, mesye, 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 nèg k ap pale yo, mesye, kisa sa pral fè? Ok, nòmalman, Wawa ou mèt deplase paske la festival. Non, li mèt rete, li mèt rete la. Se kounye a n ap sispann sa. Pa yon moun rete, la fèt la. Non, ok, ok, se kounye a n ap sispann sa. Non, lè w ap deplase. Lewa, Lewa, ret la, ret la. Kite Boss Ben pale. Lewa, Lewa. Kite Boss Ben pale. Paske Boss Ben se agresè a, kite l pale. Wi, men kòman pou deplase a? Kòman pou deplase a? Boss Ben, si nèg la pa ka deplase, monchè, kòman pou deplase a, monchè? Yo, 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 yo. Tout bezwen pale. Kite Boss Ben pale. Non, non, kite ret la. Pa bagay konsa. Boss Ben, pa bagay konsa. Fò nèg la ret la, monchè. Nèg la pa fè anyen, monchè. Nou pa retire pèsonn. Se ou pou pale avèk Wawa, ou pou pale avèk Wawa. Non, tale, tale, non, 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 non. Sèl fanm ki la, e sa nou ye. Sèl fanm ki la. Sèl fanm ki la. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ase, ase. Woy. Tout moun la sou bil. Ok, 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 ok. Mezanmi, w ap. Ban m minit, ban m minit, ban m minit. Non, kòman ale a? Kòman ale a? Lewa depi w ale, m ap etenn telefòn mwen. Mwen menm tou. Mwen menm tou. Kisa w di? Nou pa fè nèg la anyen monchè. E boksè, èske l fè l anyen? Ebyen, rilaks ou. Kanpe bò DG a. Ok, ok. Silans, silans, silans. Fè silans, fè silans. M pa ka antann nou mesye. Sa m vle di se ke ou te pale, m pran tan pou m tande w. Men si m ap pale tou fò w konprann ke. Wi, nou mande tout moun fè silans. Tande, lè m di Lewa deplase a, tande, Lewa se afè pa m li ye. Se paske m toujou janti ak Lewa. Menm si n ap trip. Menm lè w te sadik, n ap sadik avè w. Lewa, kanpe la. Lewa, kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Don't go nowhere. Kanpe la. Lewa, w ap kanpe la. Vini Lewa. Kanpe la, kanpe la. Vini, vini, vini. Janti avè l. M ap kanpe pwofesè. Janti avè l. Non, m ap kanpe la. Nèg la E la mwen ye. La mwen ye. Poze. Lewa, pa t gen goumen aswè a non Lewa. Lewa, Lewa, pa t gen goumen, pa t gen goumen aswè a non Lewa. M toujou sa. Pa t gen goumen. Non. Si n te ban m, si n te ban m, tande, si n te ban m, si n te ban m 5 segonn, nou t ap konprann ke lè m di Lewa, tande, tande, lè m di Lewa, Zanmi, eh, Lisnè. Lè m di Lewa deplase a, m pa, e pa pou di an gran non, m di w nèg la e zanmi m, patnè m, m ap trip sou li. Se paske mwen m te vle ke Djo la, Dayiti se plas yo. Paske festival la pa fèt la, e pa, e kòmsi m ta voye Lewa jete. Mwen m respekte l, se non m toujou di, depi m piti m ap tande misye. Men se awogans ou mete a ki pa bon. Men konsa m ye, w ap di m awogans. W ap wè. Yo, yo, yo. Nou pa pèdi mwen. Non, Bòs Benz monchè, Bòs Benz sou zanmi m, sou zanmi m, m la w ap fè dezòd sa, li p ap bon non papa. Ah monchè. Lewa, Lewa, èske w konprann sa m di a frè m? Se paske plas nèg yo, se lè m di nèg yo kanpe la. Bon, tande, èske w konprann? Ok, talè, lè m ap pale avè w la. Nan live ou a, de kisa n t ap pale? Pa festival la n t ap pale? Paske my John is talking about the festival. Èske w konprann? Fè silans, fè silans. Ok, sa vle di, sa vle di ke Lewa konprann ke lè m di Lewa bay nèg yo plas, paske ant 3 pi mwa, ant 3 pi mwa, se kòmsi nèg yo pèdi anpil kòb la. E, chèf, kite, kite. E, non, tande, tande, nèg yo pèdi kòb la. Sa n ap panse, e pa yon ti jwèt. Lè m ap pale mwen menm, m gon, bon, m gon defo, oswa yon kalite, lè m di yon mo, nou pran l whatever. Bondye ban m yon don. Sa vle di ke don Bondye ban m nan, lè m di yon pawòl, fò w konprann. Lè m di Lewa deplase, m pa di kiyès m ap di yon moun deplase. M pa rabese moun. Lè m di yon nèg pa monte do kamyon, pa whatever, m pa rabese l. Ou nan yon nivo ou pa dwe la a. Èske n konprann? Nòmalman pou n tounen sou ba la, e frè m, vin chita la. E si n te ban m ti tan m t ap konprann. Guy Wewe, se yon nèg m toujou di, menm si a Carel pèd, fè afè pa yo la tou. Bon, medam, medam, please. E pa bagay, e pa bagay fo cheve k ap regle la. Please. On lòt bagay li ye. Sa pou n eseye konprann ke, Wawa, èske w fache sa m di a? Non, monchè. Gade jan w gade, ou kontan? Ok, cool, cool. Bòs Ben, ann pwogrese, ann pwogrese. Non, ann pwogrese. L'affaire, c'est pas le roi. C'est pas le roi. Mais là, mais non, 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 non. Ah, mais c'est pas ça, monchè. Nou panse, e atis pa, poze. Sa pou fin jere sa, monchè. Ou fin jere. E pa konsa. M pa, m pa, li pa prale. Ret la, ret kote w ye a. Pou l ale. Ret kote w ye a, pa lòt. Non, Wawa, poze, poze, poze. Men, pwoblèm nou genyen. Lewa konnen pa ka deplase. Ret kote w ye a. Pa ka deplase, Lewa. Ann ale, ann ale. Lè a di li pa gen pwoblèm avè w, monchè. Ayisyen, non, li pa gen pwoblèm, li konnen m gen pwoblèm avè l. Ayisyen santimantal twòp. Non, men, nòmal ou ka gen, m fyè de ou. Non, li bon, li bon. Li ka fè blag ak ou. Paske an koulis m di w sajès. Donk ann avanse. Sajès. Wè, m ap sajès. Bon, se ap, non. Nou bezwen, nou tout nou bezwen. Ann avanse, bòs. Nou tout bezwen. Ann ale, non. Nou bezwen sa, ann avanse. Frè m, w ap fè yon bas la ki pa bon. So, ann ede jèn yo pou yo konprann. E sa m bezwen tou. Ah, yo, wi, Let's go, let's go, let's go. Brother, kite misye pale, kite misye pale. Mwen lè m ap pale. Mwen osi, mwen osi. Silans. Eskize m, eskize. Mesye, pa bon. Bòs, ann pwogrese. Wè, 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 gade wè k ap met Dayiti la. Wi, men se sa, wi. Dayiti k ap fè dezòd. Se n ap pèdi tan pou granmesi la. Pou n ap pale menm. Ok, ban m fè silans lan. Zoe, m ap Men, nòmalman. Non, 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 Ok. E nou k ap fè l parèt mal. E nou k ap fè m parèt mal. Non, non, non. Tande, tande, sa, tande. Ale, bòs, ale, bòs. Kote w jwenn fatalite sa, Dens? W ap pale, ou alonè, man. Relax, man. Ou fè cho, fè cho. M pa nan cho la. Se bon cho l ye la, monchè. Ou alonè, man. Alonè, man. Ret pi gran, man. Ah, bon, bon. Bon, Non, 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 non. Bon, Boss Ben, Boss Ben. Ou manke tolerans. Tande, tande. Men, mesye, ekoute, mwen lekòl tankou tout nèg. Si m te pran tan, tout te respekte, moun t ap konprann. Pwouve sa. Pwouve sa. Pa, m pa gen pwouve, bro. Pwouve w t al lekòl. E je nou fè nou Pwouve w t al lekòl. Pwouve w t al lekòl. M pa gen pwouve. Pwouve w t al lekòl. Ou pa pwouve w t al lekòl, non. Ou moderatè, ou pa pou mèd. Ou pa pou fè anyen la. W ap ajite, ou pa saj, ou pa enb, ou pa fè anyen la. Ou pa fè anyen la. Ou pa pwouve w t al lekòl. Non, non. Mesye, ou wè sa, ou wè depi lè misye pale a, depi lè misye Vini menm, vini menm. Ann ale menm. Vini, plase, plase. Ah non, non, mache la. Ben, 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 rezoud pwoblèm nan. Yo vle la. Ok. Yvner desann on podium li ba ou, ou awogan, w ap manke Ayiti tout kat byografi. Se Yvner wi, Yvner ki kanpe, ki desann, ki ba w pale. Ou pa di anyen, w ap pale de al lekòl, al lekòl e sa l ye, pwouve w la, lè w pa dèyè kamera la. Mwen kwè ke nan levo nou, yo te mèt rele nou laprès jounalis, Pale de grenn mont, de grenn rad, de grenn chèn, bullshit. Grenn rad, pale de jeans, se pa anyen. Non pwoblèm. Se nan levo sa, nou te fè yo wè ke se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan k ap regle yon bagay ki la de gwo pèsonalite nan kominote pa nou an, kote ke ki gen anpil moun k ap swiv yo, nou wè ke genyen. Pyès moun. E Rigolo konn sa. Non, m konnen, m konnen, m konnen. E Elfin Noël ki abite Dominiken. Mwen pa ka jwenn non, m di kokorat. M pa janm rayi moun pou sa w panse. Never. Depi w gen talan, mete talan w devan. Men pa vin. Ou pa nan men ou gade sa non. Mèt respon bitch sa yo. Non, m se yon cool guy. M se pa nan afè moun. Pa nan afè moun. Se la m wè mesye a la bri. Non, ou pa konn misye? Mèt respon bitch sa yo. Misye se yon ansyen machann poud ravèt. Guys, yon ansyen machann poud ravèt. Pèp yo fè bal. Sou moun sa. Donk, pou kesyon. Mwen tèt cho konnen. Pou kesyon Bòs Ben. M p ap rive la ke m sa m te vin fè a. Men se gason ye Rigolo, ou di de pawòl, ou fini. Men yon sèl bagay. M ap di Bòs Ben fè sa l ap fè a byen, paske l nan yon gran peyi. Posiblite Ayiti pa genyen, la genyen. Ou ka lekòl, ou ka fòme tèt ou. Non, misye e Kanada li ye wi. M pa konnen, what the hell? What the fuck? What the hell de Canada ki nou ye? Non, se, se, se yon presizyon. Misye ka Kanada, pou ka Kanada. Wè. Tande yon bagay, tande yon bagay. Misye ka Kanada, men kal nada. Vwala. Men metafò. Wi. Li di ka nada. Nada vle di pa anyen. Wi. Wi. Nada vle di pa anyen. Pa anyen. Bòs Ben ou pa anyen, zanmi. Ok. Ozetazini, Ozetazini, biznis, biznis artistik la gen kòb. Men Ayiti se show off, se pale mal, se detounen moun. Nèg la pa pran yon goud, nèg la pa pran yon goud, nèg la pa pran yon goud, li di l ap boule BM, l ap viv nan vila, li gen tout pakèt bagay. Manti! Mezanmi, mwen menm, m ap pati depi 2004, pa gen nèg ki ka ban m manti. M konn nèg ki bon yo, m konn nèg ki pa bon yo. M pa sou moun, men nèg k ap kite Kanada, kal nada. Wawa. Mete m nan limyè a. Mete w nan limyè a, wè. Ba gade sa respè l mwen. Non, gade sa konnen m ba l respè deja. Ba gade sa respè l pou mwen. Wawa. Wawa, wi wawa, wawa gade sa fon ti bak, fon ti bak, fon ti bak. Yes, yes. W ap montre m sa m fè a la mentnan. Nou tout jounalis vre mesye. Ou bon pitit. M pa vle nèg pale fò. Ba gade sa respè pou mwen. Rigolo. Frè m. Kliman Kezi. Nèt ale. Kounye a bagay serye. Kliman Kezi k ap fèt la. Non, gen tout bagay serye la. E pa de bagay ki prale la non. Ok. Anpil bagay. This is no joke. Yeah. M ap prezante w Romeo Gade. Mwen menm wi. Romeo ou dakò sa? Ou dakò misye prezante w? Ay, mèt pran M ap prezante w jodi a, Wè. Le roi. Prizonye a. Eh wi. Wawa. Paske m still nan prizon. Wawa. Wawa, ban m poze w kesyon. Wi, cheri. Èske w travèse fwontyè Ayiti a Dominikani nan yon machin ofisyèl? Wi. Epi w pa tcheke paspò w? Non, m pa tcheke. Enben, Wawa. Wawa. Epi lè m pral pati. Sa ka rive, Wawa. Ban m pase. Li gentan di yo prizonye li ye. Sèlman, sèlman. Li gentan di yo, li gentan di yo prizonye li ye. Ou te gentan di yo prizonye. Non, ou konnen mwen k FBI biznis la. Wi, men youn nan bagay ki pi enpòtan m ap di Sendomeng ap fè peyi. Ayiti ap fè katye. E, atansyon, atansyon. Gon zanmi ki pa tcheke sou bò Ayiti a tou, pandan l ap pral Kanada yo bloke l. Imigrasyon ayisyèn bloke l. Kiyès sa? M pa byen di kiyès, son zanmi. Nou pa fè pèsonalite la. Non. Depi moun nan pa yon moun ki ka bagay nou pa site non l. Men, m gen 2 non m pral site la. E pa m fè lekòl a ti valiz yo. Non, nou pa gen menm valiz yo. Depi n ap vwayaje konsa n ye. Ok. Men ou fè l bon. Mesye, nou pa ka pale m de state, mesye. M ap pale m de kontinan nan state. Non, m gen 2 moun mwen vle salye ki vrèman enpòtan. E kèlkeswa si te rive èpòt la, m fè 24 è nan gadavi. Yeah, yeah. Primè m ap ba ou la. Non, m konnen. Mwen, non, mwen konnen. M konnen w ap pa ban m manti mwen menm. M fè 24 è nan gadavi. Epi apre sa, kèlkeswa lòt sa k rive yo, mwen menm Lewa, m an kominikasyon avèk Freddy Jean Baptiste. E Ti Petson Nouvèl Gaye. Fò w di m ap tcheke sou w detanzantan. Wi, wi. Ok. Paske se vye zanmi m ou ye. Avèk frè m Bodnav Lewa, epi madanm mwen Natacha Fortinus Lewa. Ok. Epi apre sa, gon grenn lòt endividi ki gen kontwòl mwen. Yo pa rele lòt jan ke Don Kato. Oh, Don Kato. Yeah. Non, ah. Don Kato. Wi, m pral rive, wi. M pral rive, wi. Non, Don Kato a. Ban m kite w pale pito. Youn nan bagay, youn nan bagay, youn nan bagay ke Aki ras mwen fè, li mete m an kontak avèk Judith. I love you, Judith. E Xavier. Ba nou kiss, ba nou kiss, ba nou kiss. Non, Chinò. Ah, Chinò. Yes, Judith Chinò. Wè, ok. Chinò. Ok. Ansyen konsil jeneral Santo Domingo. Epi lè m fin esplike l ki pwojè e ide m vin genyen an, epi l aksepte a sa. Epi l di m, go for it. Pou moun ki pa konprann anglè a, ale pou li. Wè. Epi m satisfè de rezilta m jwenn nan. Good thing, good thing. Don Kato, one love. Men, youn nan bagay ki vin atire Don Kato nan pwojè ke m tou genyen lè sa rive m nan, apre gadavi m nan, se fè wè mizè Ayisyen y ap depòte, ki 1 papye, oubyen pat konso, ki oubyen pa tcheke chak mwa. Donk pwoblèm imigrasyon. Pwoblèm imigrasyon. Paske ant Ayiti avèk Sendomeng, m pa konn si mo a twò fò, gon chòk demografik anraje. Anraje. E sa k fè, gen 4 fwontyè. Etid mwen fè a wi, pandan m te nan prizon, kòm m tande m te nan prizon. Men nèg tankou m pa ka nan prizon paske m gen kòb m ka peye dominiken paske se yon bann visye. Wawa, ban m al fè yon lòt bagay. Non, ou poko ka fè yon lòt bagay. Non, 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 pa ban m kotaj. Ou gen. Men boksè a, ki pa ka fè fay la. M ap vini. Donk, nèg yo fin pale, m vle tande, non, m vle tande. E m ap kouri bòs, sa k pase? Non, on segonn. Non, non, pa ban mwen non. Pa pastè Blaze k pou pran. Ok. Bòs Vens. Wi, wi. Boksè. Ban m di w. Ban m di w. E pa rele boksè. Depi yo rele w, w ap rele boksè. Wi, boksè. E pa nan dèyè w li ye. Yo rele w, e pa rele boksè. E pa nan dèyè w li ye. Ok, mesye, mesye, mwen gen 3 minit avè nou sèlman la. Non, m ap kontwole 3 minit. Ok. Mwen, non, boksè ou menm se, ou ka fè milyon ye, moun ka goumen avè w. Ok. Vini, vini. Non, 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 rete, non, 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 rete, ok. Boss Vens, Boss Vens, ale, ale, m bezwen bagay byen, byen santre nan mwen, m pa bezwen blag, m pa vle anyen. Pastè Blaze aparamman mete tout, misye mete tout fristrasyon l deyò. Misye mete tout fristrasyon l deyò. Donk misye pale avè w. M pa vle w pral bay repons nan videyo pa w. Bay repons nan la. Paske si w al nan videyo pa w, li vin parèt. Dayiti! Pa rele Dayiti, pa Non, non, e se yon telefòn ki la. Bon! Sa w di? Se yon telefòn ki la. Non, ou di kòm. Misye frape fò. Pastè Blaze frape fò. Misye fè l tankou lè l ap jwe sou sèn. Men fò m di w, misye pa fache. Gad anba m. Wi. Non, kanpe dwat. Kanpe byen, e pa kesyon kanpe. Kanpe byen. Ok. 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 Si w fèmen pye w gen pwoblèm vre wi. Ok, m la. Wi, wi, wi. Ok. Pale avè m. Ou anfas Fredly Jean Baptiste avèk Junior Rigolo. Pale avè m. Ok. Nòmalman m panse ke fè pòt la. M panse sa pou m di n ke e pastè Blaze kòmsi ou se yon komedyen. Lè nèg yo nèg tankou Fredly kòmsi bagay yo pa serye. Men lè yon nèg kanpe nèg la di kòmsi m andikape. Men an Ayiti mesye. Yo m ap eskize. E Dayiti m ap ok sa vle di ke m pa t an Ayiti lè kòmsi tranblemanntè te pase kòmsi a monchè n ap pale nou a. Pa okipe nèg yo monchè. Non, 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 Dayiti, just fini n ap fini. Non, Dayiti, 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 nou prèske fini, nou prèske fini. Non, nou konprann Dayiti. Non, non, nòmalman kisa li ye? Se ke an Ayiti gen moun la ki te gen pye. Le fèt ke kòmsi, e pa fòt yo, gen moun ki mouri. Men mwen m gen pye. Lè nèg la kanpe di kòmsi mwen menm, Misye, wè, misye ap chache zen la li menm. Non, non, misye pa, misye ap Men, men, m ap ba w, se kòmsi, yon moun ki andikape, Ozetazini, o Kanada, yo pwoteje yo. Pòt pou rantre a, toujou gen plas pou yo. Defwa l lib. Men nèg la di m andikape. Men plas li pase, wi. Frape fò, kisa l di la? Anyen, n ap, n ap, gen nèg ki pa ka pran frap. Lè yo di yo pa monte do kamyon, bagay. Non, m pa vle w ap pede fè sa. Sa yo se pa bon Boss Vens monchè. Toujou se yon prezantatè, animatè. Bon, ann fè yon bagay ki pwofesyonèl. Gen de blag, ou wè gen de blag, ou wè, ou wè menm si m fè yon blag yon fwa sou yon nèg, w ap tande l nan bouch li sou 10, 15 an ankò. Men fò m di w ke nòmalman m se sèl animatè ayisyen ki gen pi bèl fanm nan moman an la wi. Bon, Pastè Blaze pale de sa. Gade l ap pale kaka. Pastè Blaze pale de sa. Bon, èske nou ka montre, nou ka montre pèp la? Yo, pa fè sa non. Poze, relax. Non, m p ap fè sa. Ah, ou konnen gen. Non, afè de bèl fanm, e pa pale, bon, la beauté est relative. Ou vle m rele l? Baby, baby. Ou mèt rele l, ou mèt rele l. You wanna come in the video? Li pa vle. Fò respekte. Donk li pa pale kreyòl? Ah, yo. Se yon kesyon. Èske l pa pale kreyòl? Bon, konpliman kanmenm, paske chak nèg renmen fanm pa yo, pa vre? Chak nèg renmen fanm pa w. Chak nèg gen fanm pa yo. Ou wè fanm lèd. Hein? M gen bagay nan men m. Ou wè l, ou wè l. Non. Ou wè l. Ou gen dwa renmen l. Mwen m pa pral gade nan. Se zanmi m ye, m pa ka gade nan men nan afè. M ap vini nan Fredly, m ap vini nan Rigolo, m ap mennen l. W ap mennen l? Enben, enben. M se sèl nèg tou. Ki gen kontwòl telefòn madanm ou? Paske m wè w gen 2 nan men w. Non, se premye fanm, non, non. Se premye fanm kòmsi m alèz avè l. Mwen m pa kwè nan bagay sa bay fanm telefòn. Shit, yo bro. Fanm sa. Bòs Ben, finalman ou pa di anyen non menn, n ap pale avè w. Misye pa vle di anyen non menn. Ret la, pa filme m. Pa filme m. Non. M ap rele l, m ap ba l telefòn yo. Non, telefòn nan p ap ka etenn. M ap, non, m pa filme l. Kòman w fè pa, ah ok, pa filme l? Non. Ah men ok, pa gen pwoblèm. Non, sa w di ou pa filme l? N ap ret sou nou, non, n ap ret sou nou, n ap ret sou nou. Non, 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 n ap ret sou nou. M ap ba l telefòn nan, moutre men an. Ok. Ok, ok, bon bagay la. Ok. Non, non, non. Mazora! Kite, kite, kite. Hey, hey, hey! Non, pa sou ou. M ap montre telefòn, pa filme l, m ap rele l. Jenès yo konnen. E pou nou ye, yo. Hey, ret la, ret la. Pa grav. Ou konnen se yon sèl Rigolo pou tout yon peyi? Oh, m rele baby misye vire gad okazyon. Ah non, ou gen pwoblèm. Baby, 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 come. Take my phone, please. Yo, misye fè. Bon, mwen, m pa ka ba w manti, mwen depi l vini m ap filme l. M pa kapab. Non, m pa ka ba w manti sa. Depi l vini m ap filme l. Depi l vini m ap filme l. M pa ka ba w manti. Paske si sa pran w pral wè l. Jere frè w. Ah, fò m jere, jere. Hein? Non, fi a pa lèd, fi a pa lèd, fi a pa lèd. Men, men. Babe, ok, yo, yo, baby, come here. What's up, hey, Wè, wè, se vre. Ou pa gen otorite sou li vre, non? Misye pran nan presyon. Misye pran nan presyon. Boksè a pa nan dèyè, ou pa ka pede. Ou pa ka pa filme li. Hey, hey. Ok, guys, ann tounen, ann tounen ba yo. Wè. Bon, monchè, konpliman, se yon bèl fi, se yon bèl fi, yon trè bèl fi. E nou pa konn si, nou pa konn si tèt. Non, pa di sa, monchè. Ah, pa di bagay konsa, monchè. Yon kesyon de tèt, fò depi tèt la bon, li bon. Bon, Boss Benz, m kwè mwen pral fini avè w, Boss Benz. Yo, èske w konn misye? Konn misye? Non, pa fè sa. Men, men, di misye poze men, yo. Men sa w fè. Non, ou pa ka di. Yo, di poze, bro. On jalouzi, on jalouzi, on jalouzi. On jalouzi k ap fèt la. On jalouzi, wi. On jalouzi. On jalouzi k ap fèt la, wi. Boss Ben, fò w kwè nan tèt ou. Si w gon fanm. Boss Ben, si w kote w gon fanm, epi ou pè, ou pè, ou pè yon lòt jèn jan, monchè. Ou pa gen fanm. Fredly, Fredly, Fredly. Si w kote w gon fanm, ou yon lòt jèn jan ou pè, ou pa gen fanm, non. Bon, otorite ou pa gen sou fanm, fò m di w sa. Wi, atis. Non, men. Wè otorite a, e sa li. On bous, gade. Boss Ben, se fò k ap pale avè w. Nou byen depi 2008. Ok, sa fè ane. Non, ou pa ka fè jalouzi pou sa. Tande. Sa fè sou moun. Non, e pa sou moun. Fò lè moun nan pou l vini, misye ap bare l menn. Enben, ou poko gen fanm nan nèt. Ou poko gen fanm nan nèt. Misye ap bare l. Kòman w bare l la? Piga m gen fanm mwen. Piga m gen fanm mwen pou yon nèg ap bare. Fredly, Fredly. Wè, wè jou nou, wè jou nou ini nou nan près la. N ap fè gòl tande. Se nou sèlman ki gen sa. Wè, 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 wè sa w fè? Non, yo, m pa fè anyen. Non, bon, men kote m kanpe, m kanpe. Se. Gade yon vye zanmi, mesye. Bon, n ap fini live la la. Kit Kat, Kit Kat, bonswa. M te oblije refè videyo a paske nan videyo sa a nou pa t gen e Guy Wewe e Boss Ben. M te refè. Bon, m di w bagay. M pral di w yon sèl bagay. Yes, I. Antanke fanm, ou wè lè nèg ou rele w, depi w pa obeyi, ou poko gen fanm. Oh my God! Lè nèg ou rele w, ou pa obeyi, ou poko gen fanm. Mwen menm m pa gen okenn nèg ke m genyen pou rele m pou m pa obeyi. Bon travay ki pa fèt. Yo gon bagay ki pa mache byen la. Bon, kounye a, kounye a, Kit Kat, Kit Kat, gon bagay ki pral fèt la. Papi Wada kon gwo dosye, men se sa pral pral moute. Yo, wè mwen menm, etanke yon fanm ki fò, yon fanm ki fanm, lè nèg mwen rele m, nèg k ap byen jere a. Yes, a tou lè nivo. Byen jere a tou lè nivo. Bon, bon, Kit Kat ban m di w. Kit Kat, ou wè fanm mwen renmen. Depi yo rele w fò w pwente w. Non, e pa menm rele. Depi w gade moun nan sipoze konprann. Si tu veux, kijan m ka ede w? Sa w. bezwen cheri? Oh my God! Kisa, what is it? Di m kisa w bezwen. Se plen tol. Anpil baby, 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 baby. Plizyè baby pa deplase. Bon pwoblèm wi. Bon pwoblèm wi. Tèlman gen pwoblèm manje yo. Kiyès misye ye? Antouka, m ap fini videyo a Guy Wewe. Guy Wewe just di ay sèlman, say ay. Rigolo konnen m pap ka baw respè a paske. Non, non men. Menm lè w fache. Nou tout son bann ti frè m nou ye. Son bann ti frè m nou ye. Wi non non e Rigolo m ap baw respè a ou konn se Fredly tou. Se de nèg ke m kòmanse avè yo ke. Tou piti. Ke vrèman yo konnen kòman m grandi. E bon nou te Orlando e kòm dabitid nou toujou sipòte tout evènman k ap fèt nan kominote ayisyèn nan. E gras a Dye nou gon dimansyon pou nou konprann ke. Fè aktivite kiltirèl sa yo, se pèmèt Ayiti grandi andeyò peyi a. Paske jodi a, ne serait-ce que par la diaspora ayisyèn, nou pa gen mizik, nou pa gen ekonomi, nou pa t ap gen anyen. Kwizin, pa gen anyen. Mwen, m konsyan de sa trè byento. Donk, se sa k fè m asosye m ak tout evènman, Haiti Music Fest, mwen nan kanaval, mwen nan Konpa Festival, mwen nan La Nuit des Jeunes. Ou vrèman enkontounab, ou enkontounab. Mwen nan Orlando Caribbean Fest. Avèk Joe, Joe, e de nèg sa yo avèk Tòbo, franchman, si gen moun ki konn trete moun nan biznis lan, bon ou konnen m pa konn achte figi moun. Non, men pa ou laj sa, ou laj sa. Yo pa gen kòb pou sa. Ah wi, nèg sa yo, nèg sa yo se imen, ce sont des humains. Bref, nou pa bezwen di anyen pou yo ankò. Se sa k fè nou tout reyini la. Donk, se nan sans sa nou te la, malerezman, kesyon kowonaviris fè nou pa ka fè sa nou ta sipoze fè a, prezante show a. Men nou menm, nou te gon konsèp ke nou devlope, ke anpil moun petèt pa konprann. Ou gen lè ta pral fè gòl wi. Non, m fè gòl deja. Non, pou ane, se paske festival la, festival la se ane sa l t ap bèl wi. Match la pa fini. Men, Mwen k ap mennen. Joe, ban m poze, ban m poze w kesyon Joe. Machin se, machin, machin piblisite sa a ou ajoute dèyè festival ane sa a. Kiyès ki tèt pansant lan? Tèt pansant lan, w ap gade la. W ap gade la. Non men monchè, felisitasyon. Non, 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 nou panse, nou te rete kwè ke nou vrèman kwè nan medya. Pale, ekri, televize, e espesyalman nan medya rezo sosyo yo. Nou pa neglije pèsonn moun. Ok? Men nou konn tout moun gen fòs pa yo. E a chacun selon ses œuvres. W ap remake ke gen medya ki sponsor, gen medya ki jeneral. E medya sponsor yo gon travay ekstraòdinè. Non, non, Rigolo, Rigolo. Li trè enpòtan pou di ke gen diferan medya. Gen medya, gen medya. Medya, medya. Bon, si w vle gade sa, se gen medya ak medya. Bon, m byen kontan, nou kounye a la nou pral pase nan yon lòt faz paske mwen fò m manje. E mwen menm, mwen rive fè l e m t ap fè l yon lè. Paske m gon lè m te make sure ke pou m te fè Roberto Martino chita avèk Guy Wewe. Men sa pa t rive fèt. Sa pa t rive fèt. Non, Kit Kat se sa m se respè a m pral bay. M pral di Kit Kat. Sa vle di. Non, se fò, nan biznis sa fò pa inyore pèsonn. Pi gwo jan m di m pi wo, lòt la pi ba. Si m rive fè l, se yon gwo bagay li ye. Se yon gwo gwo bagay ki bon pou mizik la. Li te enpòtan pou mwen paske Guy Wewe se yon moun ke m apresye anpil. Nou konn lòt depi 2013. E Roberto Martino se youn nan atis ki sipòte Ayiti biyografi anpil. E sa te vrèman deranje m ke mesye yo pa gen yon antant. So, m te trè kontan pou m te wè yo ap pale. E malgre ke Roberto te sipoze nan emisyon yè, li tèlman te santi li pa vle pou Guy Wewe te feel ke li pa t vle sa, li voye foto li menm avèk pitit li, l ap beni tout sa. M te vrèman apresye sa. So sa vle di, atann nou trè byento ke Roberto Martino Bon, by the way, Guy Wewe Kit Kat fè m avèk Roberto pale, nou pale, e Roberto vide kontansye yo, sa son eksklizivite, menm nan emisyon m pa bay li. Wè, m pa bay sa menm nan emisyon, ok? Mwen pa menm misye pale nan telefòn. Ok. Paske, bon, aprè anpil tan, m panse ke se pa yon pwoblèm, se pa yon pwoblèm kòmsi ki vital. Se yon mekontantman. Mwen m respekte T-Vice pou sa l fè. M panse ke gon dimansyon ke m te vle yo konprann mwen ke yo pa t konprann. M panse ke mesaj mwen an pase. Jodi a anpil moun ka di Guy Wewe. Paske nou gon tag sou do nou kòm animatè Rigolo. E m ap batay pou sa. Ou wè si nèg di Michel Martelly se premye mizisyen ki kòmanse fè kòb, mwen m vle youn nan premye animatè ki fè yo respekte m. E pa pou sa raison m batay ak tout nèg ki vle. Depi w vle, ann batay. Paske m gon jan m fonksyone ki fè ke lè w pral pare pou batay la, m ap ka batay. Bon m panse ke misye konprann dimansyon an. Donk gon dimansyon, gon dimansyon ke nou, nou. Talè, pa ka fè dezòd konsa. Gon dimansyon ke nou. Nèg nan dyaspora yo mesye. Gon dimansyon ke nou pale. E misye rekonèt tò l. Misye rekonèt tò l. Mwen m tou rekonèt tò m. Mwen m pa gen tò. Non, m pa gen kras tò. Wi, ou gen tò. Mwen se ou di m gen tò, m ka fè sa kounye a. M pa gen tò. Non, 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 non. Guy, Guy, il faut être humble. Non, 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 non. Ou wè sa? Li pèsonèl. M aksepte pase sou li. Oh, li pèsonèl? M aksepte pase sou li. Mwen m di m pa gen tò. Bon m di w, mwen menm, m ap, mwen menm m di m pa, non, non, bon, mwen tèlman fò. Son moun ki renmen w anpil k ap pale la. On moun ki renmen w anpil k ap pale la. Mwen menm, Guy Wewe se yon moun ke m apresye anpil. M panse ke nan kòmansman an Guy pa t gen tò, etanke medya, m konprann ki kote l te ye a. Men Guy se yon moun kòmsi ki kenbe bagay yo, kòmsi kenbe yo, danse yo, l fè lanmou avè yo. Nèg an pwovens gen anpil ògèy. Wè gen de valè, mwen menm, wè gen de valè, m pa tranzije sou li. Exactement. Bòs Zen e pa de ou y ap pale, relax. Wè gen de valè, m pa tranzije sou li. Wè nan kesyon sa a, wè nan kesyon sa a, m.